Bonjour, bonjour. Bonjour. Bonjour, bonjour. Mwen pa menm ka imajine ki sòt de vi pou l ta ye pou mwen, pou m ta nan yon relasyon avèk yon moun, epi pandan m nan relasyon avèk moun nan, epi si m se yon moun ki pa yon seryez oubyen m se yon moun ki gen yon maladi, oubyen m gen yon lòt rezon ke m pa byen detèmine, epi toudenkou pou m al nan fè bagay avèk yon lòt nèg. At un instant, m gen yon avyon k ap pase. Bonjour tout moun. Ann kite avyon an pase pou nou kontinye. Mwen menm mwen pa ka imajine ki sòt de relasyon pou m ta ye, avèk kiyès pou m ta ye, ni nan ki sòt de relasyon pou m ta ye, pou m ta deside al fè bagay avèk yon lòt nèg, epi pou m pa ta ka kanpe devan moun sa, pou m di cheri, yèswa m te fè bagay yon lòt nèg wi, oubyen pou si nèg sa ta mande m kesyon, pou m ta fè krim sou pwòp tèt pa m, pou m ta al bay manti sou pati seksyèl mwen, pou m ta di non, m pa t janm fè l non, sa w di a se pa vre non, ou se yon mantè, w ap fabrike istwa. Se konsa ke mwen menm mwen pa ka konprann moun ki ap pede cheaters. Kòman w di bagay sa yo an kreyòl, cheaters? Nèg k ap twonpe fanm yo. Nèg k ap twonpe fanm nan relasyon. Nèg k ap twonpe fanm nan maryaj. Nèg k ap twonpe fanm nan fiyansay. Nèg k ap twonpe fanm nan amitye. Nèg k ap twonpe fanm kòm pè de fanmi. Paske gon kote nèg yo vin rive, yo fè pitit a yon fi. Yo fè w kwè ke yo pral jwe wòl de pè de fanmi. Apre sa yo twonpe w. Yo jwe wòl de nobody. Ou pa wè yo, yo pa patisipe ni finansyèman, ni d'une façon réelle. Sa vle di, gen yon pakèt nèg nan moman an k ap twonpe fanm. Yo twonpe fanm de karaktè. Ou rankontre nèg lan, li pran pòz li se yon karaktè, aprè 2, 3 semèn, 4 mwa, ou vin jwenn yon lòt karaktè. Sa, se yon lòt krim ke l ye. Sa yo se krim sosyal, krim ke youn ap fè sou lòt, ke pa gen, paske pa gen yon lapolis ki pi di otan, sa pa vle di ke lanati p ap gade pou lanati ta di otan. Paske èt imen an, nan moman de esklavaj mantal li, toutotan pa gen yon lalwa ki pou di l ke sa l ap fè a pa bon, li p ap sispann, li pa ka bay pwòp tèt pa l regilasyon, li pa ka bay pwòp tèt pa l evalyasyon. Li sipoze gen yon tonton ki pou ap dikte l sa ki joli, sa ki lèd. E toutotan tonton an pa rale makak, fwete li, kale li, pou di l sa ki joli, sa ki lèd, li menm li pa pran responsablite sa ki joli, sa ki lèd pou pwòp tèt pa l. Èske se klè, les gars? Paske lè moun nan vin tounen cheaters, lè moun nan ap twonpe yon fanm oubyen l ap twonpe yon nèg, l ap twonpe nan yon relasyon, menm si se yon relasyon amikal, ok, lè w ap twonpe nan yon relasyon, se tèt pa w w ap devwale kòm yon moun ki malad. Paske pa gen rezon pou ankenn moun bay manti sou pati seksyèl yo. Mwen menm, youn nan bagay ke m ta vrèman renmen yon jou, e sa fè w wè mwen menm 2018 sa a, li se kòmansman lane 2019 mwen. Paske depi kounya la, depi nan mwa out, septanm, oktòb yo, mwen kòmanse fè mouvman pou m sitiye, pou m reyalize des rêves. Ok. Sa vle di mwen menm m se yon fanm k ap travay di pou m fè anpil lajan, pou yon moman, pou m gen 2 nèg nan yon kay. Men poukisa pou m ta bay 2 nèg sa yo manti, epi pou m ap pase de nèg a nèg, epi m ap di, o nèg sa a m pa konnen l non, nèg la m pa konnen l, o, m pa konnen l non, m pa janm wè nèg la non, nèg la se manti l ap bay. Poukisa pou m ap fè, pou m ap devwale tèt mwen, pou m parèt si lèd sou pwòp tèt pa m, pou m fè krim rizib sou pwòp tèt pa m? Si m vle pran 2 nèg, men fò 2 nèg yo konnen se sa m vle. Paske nan sosyete an, se pa nòmal pou yon fanm gen 2 nèg epi si kounya la ou menm ou deside pou fè l, fò w fè moun yo konnen. Paske w ap vire nan yon sans ki pa nòmal ankò, ou varye de sa yo rele nòmal. Lè ou nan. antètèt avèk yon lòt endividi, ou vin varye, fò w fè moun nan konnen. Si w pa fè moun nan konnen, se yon trikè, se yon trikè ou vin ye, ou vin tounen yon twonpè, ou vin tounen yon mantè, ou vin sal tèt pa w. Mwen, mwen pa ta ka wè kiyès ki ta gen valè ase. M pa ka wè yon moun sur la terre bénie ki pou ta gen valè ase, ki pou ta fè m bay manti sou pwòp pati seksyèl pa m. M pa ka wè moun sa a non. Pou m ta fin fè yon bèl koze ak pati seksyèl mwen, lè fini pou m t al chita, m t al di yo e manti wi. Oh! M ta pito rele Jezi. Bon, ou wè, bagay sa yo se bagay sal moun Jezi. Depi w ap panse de bagay sa yo, se Jezi a ki vin avè li. Paske se ipokrizi moun Jezi. Kote yo, toutan se yon mansonj, yon mansonj, yon mansonj. Se yon relijyon ki sitire mansonj. Se yon relijyon ki sitire moun sal. Moun nan gen dwa fin fè yon bagay sal la. Kisa doktrin relijyon an di l? Ou fin fè bagay sal la, sa sèlman pou fè al priye. Non! Ou fin fè bagay sal lan, fòk ou ka kanpe dèyè l. Fòk ou ka retire l oubyen pou kontinye l. Oubyen pou konnen se yon erè. Paske si ou fè l plis ke yon fwa, se pa yon erè. Men relijyon, relijyon Jezi yo, yo sitire salte. Paske lè moun nan fin fè salte a, yo fè moun nan konnen ke Jezi jis konfese, e pa menm konfese menm non, se jis mande yon Jezi padon epi sa ap geri tout choz. Men se pa vrè, se pa vrè, se pa vrè, se pa vrè. Se pa vrè ditou, ditou. Se pa vrè. Ok, mwen ap pale de nèg ak fanm k ap twonpe, k ap cheating, k ap bay moun manti deyò a sou pati seksyèl yo, se yon maladi ke l ye. Lè w yon nèg, mwen konn plizyè nèg, mezanmi Letènèl, si nou konn jan lari an danjere nou t ap slow it up wi. M konn plizyè nèg, nèg yo konyen sou madanm yo, nèg yo, epi lè w al gade vrèman kisa nèg yo di? Nèg yo se masisi yo ye. Mwen m gen 2 ladan yo ki konfese paske nou te vin bon zanmi. Yo fè m konnen ke lè yo piti yo gen moun ki te vyole yo. Pou nèg yo kache ke yo se masisi, nèg yo konyen fanm, nèg yo konyen fanm, nèg yo konyen fanm, nèg yo ap kache yo masisi. Nèg yo se yon masisi y ap jere. Yo konyen fanm, yo konyen fanm, yo cheating, yo cheating. Epi yo gen madanm wi. Madanm nan kache pou yo, madanm nan kache pou yo tèlman l antre nan relijyon. Chak dimanch ou wè l avèk yon pil bèl chapo. Ou pa ka di podyab pou li non, l se yon salòp. Li konnen mari l ap konyen lòt gason, li sitire l, li konnen mari l ap konyen lòt fanm pou l kache yon masisi, li sitire l, sa se de salòp. Ok, moun yo son pil malad mantal. Gen de gason ki nan, ki ap fè twonpaj, ki nan trikè trikè, se lòt pwoblèm pèsonèl yo genyen ke yo pa vle fè fas. Gen de gason se ti kòk. Gason ti kòk nan pwen gason konyen sou madanm yo konsa. Lè yo fin jwenn madanm yo asepte ti kòk la, pitit, se kòmsi son lisans, dèske yo jwenn yon bèl fanm ki byen sitiye, asepte ti kòk la. Se kòmsi kounya la ou vin bay marketing pou ti kòk la, yo konyen, yo konyen, yo mache twonpe, yo mache fè tenten, yo mache fè tenten. Gason ki fè plis tenten ke gason ti kòk, pa genyen deyò a. Epi son sekrè tout fanm ap kenbe pou yo. Lè de fanm ki te fè zak resi rankontre lòt, gade se pa ti griyen dan yo pa griyen dan. Gason ti kòk se gason ki brav deyò a. Yo mache yo fè tenten. Epi gen lòt gason ki gen pwoblèm sikolojik. Gen gason ki grandi, lè yo t ap grandi, yo fè pèd, yo grandi san manman, san papa, san mezon, yo grandi homeless, yo grandi nan òfenaj, yo fè lòt twoma ki vin fè ke yo gen, yo vle compensate. Sa vle di tout sa ke yo pa t genyen, yo vle retounen l avèk sèks la. Yo, se yon konkerans. Plis fanm gen anba men yo ke y ap fè pase tenten, plis yo vin bay tèt yo valè paske yo pa gen lòt valè entranzik. Valè entranzik, valè ke yo gen anndan tèt yo, ke yo kwè nan tèt yo, ke yo konnen ke yo kapab de quelque chose, ke yo konnen yo gen valè pou fè tèl choz. Yo pa gen valè sa yo paske lè yo te jèn timoun, yo te pase twoma, yo te pèdi konfyans nan tèt yo. E pou yo ramne konfyans lan, se lè y ap pede konyen fanm, konyen fanm, konyen gason, konyen gason, konyen fanm. Sa vle di moun nan li menm li vin itilize sèks la pou sèks la vin kouvri yon maladi, yon maladi mantal, yon maladi fizik, yon maladi, lòt maladi ke l pa vle lòt moun fokis sou li. Se lè w wè yon moun ap mache bay manti, konyen, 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 bay manti, se yon pwoblèm ke y ap kache. Yo gen dwa ap kache yon pwoblèm masisi, yo gen dwa ap kache pwoblèm mantal, yo gen dwa ap kache pwoblèm ti kòk, move, move kòk, move vajen. Kòmsi toujou gen yon pwoblèm lè w wè yon moun ap mache konyen, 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 fè moun nan se sèks la l ap itilize. Li gen dwa gen low self esteem, li pa gen konfyans nan tèt li, li pa gen yon sitiyasyon ki stab pou tèt li, li gen pwoblèm finans, l ap chèche yon fi ki pou ta ba l yon bagay, li panse ke si l fè bagay, fè bagay, fè bagay, oubyen l ap chèche yon nèg ki pou ba l yon bagay, si l fè bagay, fè bagay, fè bagay, yon nèg a ba l yon bagay, yon fi a ba l yon bagay. Toujou gen yon pwoblèm lè w wè yon moun ap mache konyen konyen. Kèk li te yon fi, kèk li te yon gason. Epi si se yon timoun menm, se krim, se krim, se krim, se plis krim toujou. Sa vle di ke moun k ap mache fè bagay, fè bagay, fè bagay, ou panse ke moun ki gen respè tèt yo, moun ki gen yon lespri avèk yon lojik ladan l, ou panse ke nou pral ba w respè, otomatikman n ap konprann ke w malad. Otomatikman n ap konprann ke w gen yon bagay w ap kache. Otomatikman n ap konn tout bagay de ou. Se ou k ap devwale tèt ou lè w ap fè tout tenten sa yo deyò a. Mwen menm pèsonèlman, m poko janm konnen yon jou ke mwen twonpe yon moun, menm si se te nan amitye, menm si se te nan lanmou, paske sa m pral fè yon moun, mwen vle pou konnen l. M pa bay imen an valè kote m pral bay manti sou pwòp tèt pa m avèk yon lòt imen. Nou tout imen, nou tout gen peche. Poukisa pou m al bay manti sou pwòp tèt pa m avèk yon lòt imen? Se jis dezonèt a pwòp tèt pa w. M pa gen ankenn vye maladi m ap kache avèk de mansonj. Men deyò a, chaje anpil moun malad. Oh, bon lundi à vous tous et portez-vous bien, pataje lanmou, pataje respè. Mwen, m toujou gen anpil lanmou nan kè m. Pou moun ki gen lanmou, pou moun ki konn sa k rele lanmou, toujou, toujou chaje lanmou pou mwen, pou m pataje. Men lè kòmsi moun nan se yon moun ki malad. Paske moun ki malad lan, l ap chèche fè yon lòt moun malad. L ap chèche rantre yon moun nan won. Paske se konsa li vin santi l nòmal. Si gen de twa moun k ap fè tapaj menm jan avè l, si gen de twa moun ki malad menm jan avè l, li vin santi l nòmal. Sa vle di, lè yon moun malad vin apwoche w pou yo rantre w nan maladi an, fòk ou gen kran pou di non. Fòk ou gen kran pou di non mèsi. Si w pa gen kran pou di non mèsi, w ap peye l. W ap toujou peye l. Se ou k ap toujou peye l. Pa janm etone lè w peye l. Bonjour à vous tous. Sispann bay moun malad valè. Pifò gason ak fi ou wè k ap mache fè sèks, fè sèks, fè sèks, se kouvri y ap kouvri lòt maladi. Epi fè sèks, fè sèks, fè sèks, moun w ap vin malad, evantyèlman w ap jwenn yon STD, w ap jwenn yon maladi seksyèl, w ap jwenn yon viris pran w. Sa vle di pa menm gen yon sitiyasyon ki menm safe deyò a. Pa menm gen yon sitiyasyon ki bay ankourajman pou moun ap mache konyen konyen. Sa vle di lè yon moun ap mache konyen konyen, yon moun ap mache bay manti, bay manti, se yon maladi moun ap kouvri nan nenpòt sans. Li gen dwa menm yon maladi seksyèl. Gen de moun ki fin pran maladi seksyèl lan, yo vin gen vanjans. Yo mache konyen yo, konyen yo, konyen yo, pataje l. Gen de moun, kòm mwen di nou, y ap kouvri yon dòz masisi. Gen de moun se pa masisi y ap kouvri. Gen de moun k ap kouvri twoma ke yo te vyole yo lè yo te timoun. Sa vle di gen anpil gason ann Ayiti ki soufri vyòl lè yo te timoun, yo pa janm pale. Pou yo kouvri vyòl sa a, yo konyen fanm, yo konyen fanm. Gen anpil fi ki te soufri vyòl. Gen de fi ke m konnen ki te soufri vyòl nan men papa yo, nan men bòpè. Yo konyen, yo konyen, yo konyen. Moun yo se malad yo malad. Se terapi yo bezwen. Se pa ankourajman yo bezwen. Yo bezwen terapi. Men fòk moun yo rekonèt ke yo malad. Moun sa yo pa rekonèt ke yo malad, yo chèche pozisyon popilè pou yo bay tèt yo nòmalsi, pou yo pran pòz yo nòmal. Yo pa vle admèt yo malad. Epi se le pire des choses, se le pire des choses, paske yo pa vle admèt yo malad. Bonjou tout moun. Bòn jounen.